Moun yo pa vle m jwi a chanm nan, y ap pede rele m. Kòman w ye la? E pa m la, e ou menm? Pa m la, men pou m fè yon konte, ou pa wè sa m met sou men moun yo ap joure m, Doudou? Oh, yon bann moun ekri m, Doudoune, èske chanm mwen an nou tounen Fenel la? Èske se mwen m di m pa konnen? Bon, m an vakans, Doudoune. M an vakans, m pa konn depi kilè nou pale, men. Moun yo wè m pa poste, yo still ap mande m kont y ap ekri m. Ou an vakans. E sa m di yo wi, yo pa vle kwè. Kite w jwi vakans ou. Demen, demen tout vakans ap fini, m ap vin pou yo. M konn sa. Demen m gen yon zen pou yo. Fanm sa pa pou vagabon. Atansyon nou li yo ap kraze tèt nou wi. Bon jan Fedna fatige mezanmi. Fedna. Kilè mizik la ap soti? Pase m wè m tap gade yon ti bout mizik sou TikTok. L ap soti nan semèn nan m kwè wi. Pou moun yo kòmanse al fè challenge pou y al sipòte wi. Nan semèn nan l ap soti. M panse nan semèn nan Juanito ap soti. Pase li gentan bon, li gentan bon. Nan semèn nan l ap soti. Men moun yo ap touye m, je suis en vacances. E pa fransè, se fransè silvouplè. Di nou nan vakans, di nou jou vakans. Pou tèt ou pèsonèl moun nan pap prete Fedna ankò. Oh oh! Depi l pa pè li ka pèse l. Mwen m pè pèse l, m pap pèse papa, m pè. Bagay sa fè mal. Fè je w kouri dlo. E pou sa l pa fè mal non. E vre? Wè Lalo girl di konsa ke o pou m ba l wè mennaj la. Lalo girl y ap kase tèt. Bon, Yannick depoze l sou nen m konsa la avèk on ti klou epi on ti glou epi l fini. Oh, ou pa pèse l nèt? Doudou tanpri souple. M di w m pèse l wi. On ti glou yo mete.